Mwen salye nou yon lòt fwa ankò, paske live la t ap pran ti pwoblèm, t ap bay reta. E nou remèsye Bondye nan lavi chak moun ki toujou sou paj nou e ki renmen paj nou. E nou toujou pale bagay ke Dye ansenye nou, nou pa pale bagay selon de nou menm. Maten an se yon plezi pou mwen nan lè sa a, a midi sa a ou a inè sa a, pou m kapab live ansanm avèk nou. Ke gras Bondye beni nou, ke gras Bondye kenbe nou. Mwen gen de tèm espesyal, nou wè tèm ke nou ekri a flè, ki di le péché, ki di peche se pi gwo flèch ki egziste dans le monde. Kote ke Dye t ap ansenye m tèm sa ki se jedi 28 janvye 2021 a 8 è 39 PM dans la soirée. Mwen t ap li nan yon pasaj biblik pou demontre ke se pa nou k ap mache ak Bondye, men se Dye k ap mache avèk nou. E se sa nou vin di w maten an la ou aprèmidi sa a, a inè sa a, pou nou di w se pa nou k ap mache ak Bondye, se Dye k ap mache avèk nou, se Dye ki devan nou sou wout la. Ebyen, dabò, nou gentan remèsye Bondye nan lavi w, ou menm ki anliy, ki sou fil la, ke gras Bondye beni w. Konsa nou pral li yon grenn vèsè espesyal, Ezayi 45, ki se Ezayi 45, le verset 2, e kote ke Dye te rele wa Siris, yon òm ki pa t konn Bondye, li te fè l mennen pèp Bondye a. Li fè l mennen pèp Bondye a. Sa fè nou santi ke vre, se Bondye ki mache ak nou, men se pa nou kenbe Bondye ki mache avèk Dye. Nan segonn sa, se yon plezi pou nou, pou nou kapab kòmanse, pou nou kontinye avèk ou. Nan Ezayi 45, le verset 2, li di konsa, Je marcherai devant toi, j'aplanirai les chemins, mon Dieu. Je romprai les portes d'airain et je briserai les verrous de fer. C'est la parole du Seigneur. Seyè, nou di w mèsi pou gras, konpasyon, fidelite w ki te ansanm avèk nou. Nan minit sa, se yon plezi pou nou, pou nou pataje avèk zanmi nou yo, avèk konfrè nou yo, live sou Facebook lan, pou nou kapab pataje levanjil gras Bondye beni w, o non de Jezi. Amèn. Trè espesyal, nou vle detaye avèk ou, pandan m ap li nan Ezayi 45 lan, mwen te fè yon obsèvasyon nan mo mache. Mwen di si Letènèl pa mache avèk yon moun, si Letènèl pa devan yon moun sou wout la, ke tout atak edmi an ap elanse sou ou, y ap rive. Sa ke chak moun k ap sèvi Bondye dwe konnen espesyalman, dirèkteman ke se Bondye ki devan w sou wout la. Mwen di si Letènèl pa mache avèk nou, se pa nou menm k ap mache avèk Letènèl. Paske si se nou ki t ap mache avèk Bondye, nou te mouri deja. Pèsòn moun pa mache avèk Bondye, se Dye k mache avèk ou. E si Letènèl pa t devan w, lè edmi an prepare yon kout flèch anprazonnen, li tire dèyè w, flèch la t ap jwenn. Se paske se Bondye ki devan w, se Bondye ki dèyè w, daprè Sòm 34, le verset 7, e gen moun ki toujou di vèsè 8 la, ki di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les a rachetés au danger. Il les a rachetés au danger. Ebyen, se sa ki gentan fè nou wè nou menm, antanke imen, yon moun pa ta dwe janm di, mwen menm m ap mache avèk Bondye. Pa di w ap mache avèk Bondye, di Bondye ap mache avè m. Paske si se mwen, si se ou k ap mache avèk Bondye, w ap tonbe kanmenm. Paske lè kout flèch anprazonnen yo vini, lè yo tire yon zam dèyè w, w ap tonbe. E se pou rezon sa a, tout kout flèch edmi an tire dèyè nou, se avèk Bondye yo jwenn. Paske se Bondye ki pare tout kout flèch anprazonnen edmi an ap tire dèyè nou. Paske se Bondye ki devan nou nan batay n ap mennen nan mond lan, nan batay n ap mennen fizikman, espirityèlman. Nou gen flèch vizib, gen flèch envizib. E se pou rezon sa a, se Dye sèlman, lè yon moun ou anndan Bondye tout bon, ou konn son aple de Dye ke ou ye, ebyen tout kout flèch yo fè dèyè w yo, yo pa jwenn ou, men yo jwenn avèk Bondye. Gen flèch ki frape yon moun se nan yon revelasyon. Gen flèch ki frape yon moun se nan yon revelasyon flèch la frape. Gen flèch ki frape yon moun se nan yon vizyon. Pou w wè kòman se sa n ap pale la, pou w wè kòman se Bondye k ap mache avèk nou, se pa nou k ap mache avèk Bondye. Erè sa pou moun pa fè l nan lavi w, pa di ou w ap mache ak Bondye, men se Bondye k ap mache avè w. Gen flèch ki frape yon moun, se nan yon vizyon flèch la frape w. Gen flèch ki frape yon moun, li frape w nan zye klè. E gen flèch ki frape moun, se nan dòmi. Se sa ke nou toujou di sa, gen flèch vizib, gen flèch envizib. E tout kout flèch yon moun fè dèyè yon moun, se atenn l ap pou atenn ou, pou l jete w, pou l lage w atè. E moun menm, moun dirèkteman w ap viv menm kote avèk yo, w ap vire tounen, w ap travay menm kote avèk yo, yo gen de flèch anprazonnen yo lage sou ou, si w pa sou jenou, flèch sa yo, y ap jete w. E nou di tou, gen flèch ke pèsonn moun, se nan panse w, gen flèch ki frape w, li lage w atè, se nan panse w. Gen flèch ki frape yon moun, li lage l atè, se nan santiman l, nan sa ke l ap gade, nan sa l ap pansyone, sa l ap pansyone a vin devni yon flèch pou li, epi flèch la lage l atè. Lè yon flèch frape yon moun nan santiman, nan refleksyon, e pafwa flèch la frape w, se nan sa ke w ap gade. Nou pral vini avèk ou, nou pral rive avèk ou, kote nou vle pale w pou nou di w, peche se pi gwo flèch ki egziste nan lemonn. Men nan tout flèch ki egziste, flèch ki pi pwisan an, ki pi danje, se le peche. Le peche se pi gwo flèch ki egziste. Wi lougawou, malfektè, malveyan prepare de flèch pou kapab fini avèk lavi nou. Yo prepare de pwazon pou yo kapab fini avèk lavi nou. Men flèch ki pi danjere atravè mond fizik la, mond espirityèl, se le peche. Paske peche a, li paralize kò, li paralize am e li paralize lespri. E se sa k fè nou pral wè wa David pran yon kout flèch peche nan men Batcheba. Pawòl sa a n ap di a pa pawòl pa nou non, se pawòl ke Dye fè nou konnen. Wa David resevwa yon kout flèch anprazonnen ki paralize tout konpreyansyon David, ki paralize tout santiman David. Lè n ap li liv Som yo, n ap li lòt pawòl toujou, kòman David se yon òm fòme. Gen de kote ou yon nèg pou kout flèch li tonbe, ou di nèg sa pa t ap tonbe la. Kòman l fè arive pou se la l pran sòk sa? E se pou rezon sa nou diw peche se yon flèch anprazonnen. Pouki nou di peche a se yon flèch anprazonnen? Lè peche a fin frapew, li rantre lakay ou. Lè w fin peche, peche a pa anyen non. Men konsekans lan, se konsekans lan ki tout pakèt afè a. Pandan w fin peche a, kounye a pral kale yon pakèt pwoblèm, yon pakèt difikilte, se sa kounye a ki pral vin enfiniman ravaje e kraze lavi w. Pandan David ap vire won sou palè a, epi David wè Batcheba k ap benyen. Epi David pran kout flèch nan santiman, li pa desann ajenou pou l priye, pou l gentan detounen flèch la. Ebyen, David obeyi a kout flèch la, ebyen flèch la lage David atè, li fè David bliye si se wa ke l ye. David k ap anseye moun pou moun pa touye moun, David jwenn mwayen l fè reyinyon, li fè tiye Iri, koupe tèt Iri, pran madanm Iri, li fè pitit avè l. Gade, gade kòman peche a se yon bagay ki anraje.